Bernard Manigat t ap pale nan mikwo Hervé Noël. Ke m patisipe nan konsèy dè minis e ke m ekri, se pa sèlman ke m pale, m ekri premye minis la pou dir ke jan bagay yo pase a, yo pa t konfòm a angajman ke li te pran le 21 desanm. Youn nan angajman yo, se ke se pou HCT patisipe nan tout nominasyon enpòtan yo de Leta, an patikilye lè minis, answit yon enstitisyon tankou la bank, la BRH. Nou pa t dakò avèk jan l fèt la. Men sa mwen di w, se pa sèlman ke m te di l, mwen te ekri l sou sa. Dakò? Men sa pa vle di ke l ap swiv sa ke akò di 21 desanm nan di. Li pale de twa bagay esansyèl ke pou la réforme de l'administration publique, pou nou ladan l. Answit, genyen konstitisyon an e genyen konsèy elektoral pwovizwa la. Se twa pwen enpòtan e m te raple l ke nan tout, pou tout twa pwen sa yo, nou menm HCT, nou gen pou nou patisipe. Ou pale de minis, èske sa vle di pwochen gouvènman an HCT deja enplike l nan nominasyon minis yo? Non, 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 nou pa ladan l jiska prezan, non, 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 li pa gen enpresyon ke se pa ankò deside la réforme du Conseil des ministres. Men antouka, nou menm, nou poko ladan l. E an se ki konsène lokal HCT, nou pale, nou plenyen anpil, gouvènman pa janm tande nou. Wi, ben ekout, ou pa janm vin wè nou. Si w te vin wè nou, si w te mande pou vin wè nou, ou t ap wè ki kote n ap travay. N ap travay à l'étage de immeuble ke w konnen pwobableman, du ministère du Commerce. Le cinquième étage, yo ban nou ni, men c'est un étage. Li pa gen antre pèsonèl, li pa gen sòti pèsonèl, asansè, gen anpil, anpil bagay ki pa konfòm a sa mwen te kwè ke yo ta kapab ban nou e pou nou fonksyone nòmalman. Se vrè. Akò 21 desanm 2022 ki te di klèman apati de 7 fevriye e manda e premye minis Ariel ap gen pou l bout. Èske il en est de même pou HCT a ki e konpreyansyon pa rapò avèk sa? Èske se yon lòt akò ki pral mete kanpe pou nou kontinye? M pa konnen kisa yo pral fè sou sa. M pa konnen. Men sepandan se vrè ke nan dokiman di 21 desanm nan, se yon dokiman ofisyèl, piblik, ki pibliye dans le Moniteur, k ap wè efektivman. Men sepandan, kisa yo di pou le 7 fevriye 2022, 2024, se ke pral gen yon lòt prezidan ki monte. Men, pour être évident ke okenn dispozisyon poko pran pou fè eleksyon, pou òganize les élections, kreye yon lòt konsèy elektoral, fè eleksyon yo, pwoklame rezilta, e ke yon lòt prezidan ap pran an chaj. Nou poko nan sa ditou. Donk, sa kapab di w, se ke du point de vue du HCT, nou konstate qu'il y a un retard considérable nan jan pou bagay yo te fèt e ke nou menm, nou pa kapab di ke le 7 février, il y aura des changements. Donk, sa vle di, il en est de même pou HCT a pati de 7 fevriye, nou p ap rekonèt HCT a tou? Non, pwobableman, wi, paske nou menm, nou, se sa yo rele vrèman un délai. E yon delè ki te petèt rezonab lè yo te kreye HCT, men ki lè w ap gade kounye a, ce qui a été fait réellement pour que delè sa a li obsève, ça n'a pas été fait. Donk, nou di ke nou pa kwè ke, sa pa vle di ke HCT ap rete, men sa yo te prevwa pou le 7 fevriye a, li p ap fèt. Dan lentèval, nou aprann premye minis lan ap angaje kèlke aktè pou l mete kanpe yon lòt akò. A, m pa konnen. Mande li. Mande li. M pa konnen. M pa okouran. M pa okouran de sa. Nou sot koute deklarasyon prezidant Wo Konsèy Tranzisyon an, Mirlande Hyppolite Manigat, ki raple pa gen dispozisyon ki pran pou genyen yon prezidan eli 7 fevriye 2024 pou ale nan Palè Nasyonal. E l raple dispozisyon pa pran pou sa, men l di se te yon delè ki te rezonab lè yo te mete sou pye HCT a. Jan li pale a, li fin pa twò konnen ki pral sò Wo Konsèy Tranzisyon an aprè dat sa a. Alò, se gouvènman an ak tout Wo Konsèy Tranzisyon an ki te genyen responsabilite ansanm, yo te pran responsabilite angajman pou yo te òganize eleksyon pou yon lòt ekip pran pouvwa nan dat sa a. Èske.